C. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou gade ti videyo sa. Si se nan maten, bonjou an pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi ou Fa. Fan avèk zanmi ou. Neptalie, I'm sorry. Tout moun ki ta mande pou Nepta, yo men Nepta. Salut guys. Anpil moun t ap mande m pou Nepta, espesyalman Kerwin. M te pwomèt ou m ap mennen Nepta pou ou, m mare l jodi an la, li vrèman pa gen tan. So, m pa konnen. So, but m mennen l anyways. So, avan m antre pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi paske w rete fidèl avèk nou. Nouvo abòne nou yo tou, n ap di w mèsi epi welcome sou chanèl la. Nou konnen nou gen anpil nouvo abòne. N ap di w mèsi, rete la. W ap jwenn anpil plezi paske nou deja wè chanèl la rele Enjoy ak Fafane. Se enjoy nou vin enjoy nou. So, videyo jodi. Ok, so, se yon videyo kote nou ta pral teste entèlijans mwen. E pa konsa, entèlijans? Wi. Nou ta pral teste entèlijans mwen, mwen menm tou m pral teste entèlijans Nepta. M pral bay Nepta de se gwo chwa, de gwo bout bagay, pou nou wè kisa l ap pran si l ta nan pozisyon an, ok? Timoun, videyo sa, m pare pou li. Mwen te di l pare, so m pa konnen, so but si l pare, but m panse ke m pare. Li pa pyèj, se pa gen. Ok, Neptalia. M pè. Premye kesyon, ou gen yon chwa. Ok, si ou ta jwenn pou fè 2 jou ap kouri nan mall la, toutouni, san rad, avèk pou yo depòte w Ayiti pou pa janm vin isi ankò, kiyès ladan yo w ap pran? Kouri nan mall la, cheri. Toutouni, wi. Fè kraze, m ap kouri, cheri. Tounen pou kisa la? M panse yon bagay pi difisil, wi. Oh, sa va difisil? Please. Oh, non, m ap kouri, cheri. Sa pou tounen Ayiti. M pa di Ayiti pa bon, m pa di Ayiti mal, but, Ou mèt di l pa bon, mèt di l mal. E pa nou t fè l, e pa nou t fè sa. Ou mèt di l, e pa nou t pa vle l. Men l mal. E pa kòmsi m ta di w, m just rete m rejte Ayiti konsa. Like, peyi a, fò nou konsyan, bagay yo se pa bon, y ap pi bon pase sa. M pa di isit, se, kòman m te ka di sa, se nan syèl nou ye non, but gen espwa. Ok, ou menm kounya, Jezi o. Ok, si ke ou ta jwenn yon kay oubyen pou own yon apartment, kisa w t ap fè? Pou m jwenn kisa? Pou own yon kay. Pou m mèt kay la? Ann pale kreyòl la, se pa tout moun. Oh, ok. Sorry, sorry guys. Pou m mèt yon kay. Pou m mèt yon kay. Ou, ki lòt la? Oubyen pou mèt yon apartment. Yon gwo building. Yon gwo building? Pou m mèt, pou y ap ban m yon kay avèk yon apatman? Kisa m ap pran? Yon gwo building? Wi, tout building nan e pou ou. Tout, oh, m ap pran apatman. Hey! Ah, m ap pran apatman, m ap lwe ladan. Oh, oh, wi, m ap pran apatman. M te jis ap eseye trick ou. Oh, sa vle di sa se tokèt man chalan dèyè, dèyè? M pa di anyen non, e ou k di ou soti pou touye m. Ok. Dezyèm kesyon pou ou, Nepta. Ou jwenn yon bo gason cute, byen cute, li pa gen yon goud nan mouda l. Epi yon gason lèd, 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 li chaje lajan. Ayisyen. Yon gason lèd, li chaje lajan. Kiyès nan de a w ap pran? M ap Mwen pa poze mòd kesyon sa, ou gentan konnen mind mwen, m gentan fè mind mwen. Ok, so. M ap pran nèg ki gen kòb la. Oh, cute. Menm ke lèd. So, paske nan sans ou di sa, pa gen kesyon de santiman ki antre ladan. Petèt si m te renmen nèg la, nèg ki bèl la, te gen dwa ede l avanse, but tou de. Gen de nèg pitit, ou nan fè nwa avè l. W a kouri, wi. Ah, men ou pa fè rejè lè w fè bagay. N ap fèmen je w, monchè. Depi nan kòmansman ou fèmen je w, ok. M panse lè bagay la dous ou fèmen je w. Non, monchè, sa m t ap tou fèmen je m depi nan kòmansman. Ok. Pa gen santiman, m t ap oblije al a nèg lèd la, petèt m ta abiye l. Kòm m wè nèg yo ap douko kounya. Petèt si l pran yon ti koulè, bagay yo amelyore. M dakò avè w. Depi w gen lajan, sa m t ap pran? E pa kesyon w ap poze? Sa m t ap pran? M t ap fè lèd la bèl, wi. M t ap fè l vin bèl. Oh my God. Epi back shot sèlman m t ap ba li pou m pa wè figi l. Exactly. Wè, simple. Bagay ki byen senp. Ok. Ok, Nepta ap reflechi toujou. M pral ba l dezyèm pa m nan. M pral ba l yon twazyèm. Neptalia Medy. Ou gen de gason. Se gason sèlman. Gen youn ladann ki gen yon gwo zouti. Gon bèl zouti ki pa vrèman kòmsi twòp pou mezi. Men kou l kole, li gentan, I mean, sorry, li gentan vini. But li gon bèl zouti. But gen youn menm ki gon ti bagay konsa. Men l dire. Avan pou l vini, fò Jezi desann sou latè. Kiyès nan yo w ap pran? Sa di wi. Ou byen pran sans sa m di la. Ou panse? Ok. M pral di yon bagay la. Moun ki gen gwo zouti, oubyen moun nan li gen dwa vini tousuit. Ou ka train moun nan. Kòman? Ou ka train li. Kòman? Imajine w. E genyen l pa genyen bann. E bann li pa genyen. Oh. E m pa vle di bagay la dirèk, li pa gen bann. Nèg ki pa gen bann e bonjou, bonjou, pandan w ap desann kilòt la la l ka vini. Men sa k gon ti bagay la, ti bagay la pa fè anyen pou ou, men toutan Jezi Kris pa desann li p ap vini. An m t ap pran sa k gen gwo a. Ou t ap still pa satisfè. M t ap ranje l. Ranje, how? M t ap ranje l. Se yon bagay natirèl li ye. Natirèl, m t ap ranje l cheri. Ok. Gen bagay m pa vle pale nan videyo a, but m t ap ranje l. Ok. Si w ta jwenn yon moun ki gen kòb, but nèg sa pitit, bèt pase l pa gen. Kochon. Maledve. Maledve. Pase l pa gen. Pa genyen. And then, ou jwenn yon lòt moun, li pa genyen, but li renmen w, li toujou montre w afeksyon. Kiyès ladan ou t ap pran? M ap pran sa k pa genyen an, n a travay, n a fè. Depi l pa parese. Bèt la m pa ladann vre, paske mwen menm m pa ka sipòte moun toutan. M ap pran sa k pa gen kòb la, n a travay, n a fè kòb. E moun ki travay ki fè kòb. Nice. Oh, mwen menm kounya? Ok. Ou jwenn de nèg. Gen youn ladan yo, djòl li santi. Ame tann. Djòl li santi, depi l pale, ou santi w ta endispoze. But gen youn ladan yo, djòl li pa santi men dan l kanni. Kanni, vye bag tou vèt. Konn lè dan moun ki gen bagay tou vèt yo? Li gen dan kanni tou vèt ladan yo. Sa w t ap pran? Gade bagay fis matis. Non chè, m pa t ap pran bouch santi a non. Non, m t ap pran dan kanni an. Nou t ap ranje sa. An men djòl santi a ou pa ka ranje l tou? Djòl santi ranje non monchè. Djòl santi pa ka ranje. Kite m ap fè m pa fat. Ok, men ok, pran djòl santi pou wè. Ok. Djòl santi pa ka ranje? Ok, ka ranje, ok. Nèg la wè rezilta pran djòl santi deja. Yo di, men ok, pran djòl santi pou wè. M pa konn renmen ak djòl santi, bon, m konn. Non, m pa di sa non, jodi a. M konn wè moun ki gen. M panse djòl santi te ka ranje. Non, m pa t ap kapab ba djòl santi. E pa pou m t ap pran djòl santi non, mwen. M pa renmen tou de. M pa, wè dan moun. M pa renmen tou de, but m pa gen chwa, fò m pran youn. Depi dan moun nan bagay li, li. Turn me off, that's, Yeah. E se youn nan bagay ki atire m. Dan moun nan se li, se youn nan bagay ki atire m anyways. Sa se m pa wè. Si m pa wè, sa yon lòt bagay. Si se non fè nwa, ok. M pa t ap kapab. Si ke ou ta jwenn posiblite. Ok, yon bato ap koule. Damn, nèg. Jojo. Ou wè kesyon sa m te kite l la pou l pa fè zen. Kesyon sa m kite l la pou l pa fè zen. Ok, m te di bato pa t poze. Si bato ap koule, ma ou sou li, baba w sou li, ou gen pou sove, ou sèl moun ki gen pou sove. Ok, yon bato ap koule, mari m sou li, papa m sou li, m gen pou m posiblite pou m sove yon sèl moun. Kiyès m ap sove? M ap try pou m sove, m ap try. Yon sèl la ou chwazi matant. Men sa Bondye vle pou m sove. Yon sèl la pou chwazi. Anben bon di w. Stefania, yon sèl la pou chwazi. Anben m pa di m ap chwazi de. M poko janm di m ap chwazi de. Oh, ok. Sa Bondye pa t vle pou mouri jou an, e li k ap sove. Paske depi m. M pa di Bondye pou m pale de ou menm. Desizyon nan men w li ye. Ok, sa k adwat mwen an, paske adwat la ap toujou pi fasil. Kiyès ki adwat? Kòman m fè konnen? Oh, w ap konnen. Kesyon sa ap fè zen menm. Ok. Ou pa reponn non. Ou pa reponn, ou pa reponn toujou? Non. On bato ap sove. Mari m sou li. Ok, sa m gen posiblite pou m sove a li m ap sove. Oh my God. Ou poko konprann? Non. Se either mari w oubyen papa w, se sa kesyon an ye. Anben, sa depann nan pozisyon yo ye a, Nepta. Si papa m, nan pozisyon papa m ye a. Ou nan posiblite pou w sove tou de. Ok, sa m wè, sa depann de kote yo ye a. Sa m wè si m pral sove, m p ap mouri avè l lan, e li p ap sove. Si nou pa janm fè n koken toujou, ba w kò pou nou wè. Non, e pa sa. Sa m wè m nan posiblite, si e li m al sove, m p ap mouri tou a. E li m pral sove, m pa konn kote yo ye. Fò nou ta nan bato. Nou va men tout story sa, Fafa. M kraze mou la. Ok. Oh, mwen menm kounye a, ou m byen kesyon. Ou wè kesyon sa m te kite l pou m pa t fè zen. A mwen m t ap chwazi. Chwazi non. Oh, oh. Pa fè m chwazi. Ou pa ka chwazi? Chwazi non. Non. Ok, Nepta. Ou nan sitiyasyon, I mean, ok. Ou malad, byen mal. Mande Bondye padon. Padon Jezi, m pa ta renmen sè m nan malad. Ou malad byen mal, ok? W ap tande mwen? But, ou gen posiblite. Swa pou fè lanmou, bon fè lanmou, penetrasyon avèk yon frè w, oubyen pou mouri. Kiyès nan yo w ap pran? Si lanmò a vle pase pran m, l a pase pran m. Ou p ap fè l a frè w la? M p ap fè l. Ou pito mouri? M p ap fè l, si lanmò a. E pa si non. E pa mwen menm k ap touye tèt mwen non. Depi e pa mwen k touye tèt mwen, e pa mwen k antò. Lanmò a mèt pase pran m. E pa si w ap mouri. W ap mouri. Enben e pa mwen k ap touye tèt mwen. Depi e pa mwen k ap touye tèt mwen, lanmò a degaje l pase pran m. Ou so ou pito mouri. M pa pral fè bagay a frè m non. Woy, woy, woy. M pa nan ras kabrit la mwen. Ah ah! Sa pa rele ras kabrit, sa se rele ras kabrit. Non, ras kabrit se yon bagay ke ou fè pou lanmou. Yon bagay ou fè se santiman li ye, sa pa, sa se yon sitiyasyon li ye. Ki bagay yon moun chwa pi, ki, bon, mwen m pa wè ki bagay m ap chwazi pou sou lanmò non. Sa se yon sitiyasyon li ye, like m pa viv pou moun. Ok, m pa viv pou moun, se yon sitiyasyon. Ah, ben ok. Ah ben ok. Mèsi, pa kite m nan sitiyasyon sa non, silvouplè. Non, si se sikonstansyèl de kondisyon. Ok, y ap peye yon, ou jwenn yon moun ap peye yon vakans pou ou, se swa w al nan bato oubyen w al nan avyon, kisa w ap pran? M prale a? Yeah. M al nan kouz. M al nan kouz. So, se la nou mete yon fen avèk ti videyo sa. I love you, baby. You miss me? Yes. You know me? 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 N ap di mèsi a chak moun ki t ap gade videyo a. Pa bliye kontinye abòne a channel lan. M gen pou abòne konsa. Like ti videyo a, klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage. Pou yo rive jwenn nou dirèkteman, pase abòne avèk channel Bestie an ki se Kas and Kas. Ok. M poko poste videyo sa non. Why? M gen lòt videyo m poko poste. Mèsi, mèsi, se te zanmi Fanfan avèk zanmi w Neptalia. So n ap fè nou yon lòt ti videyo ankò. Bye!